Si w bliye non m, rele m Nèg Meksik lan. Ajans imigrasyon nan peyi Lèzetazini mete lapat sou 21 imigran ayisyen ki arive sou sòl Lèzetazini sou yon ti bato. Imigran sa rive, yo pa konn ki wout pou yo fè, yo al sou yon plas piblik, ebyen se la ajans imigrasyon ta pral mete men sou yo. E pou nan moman n ap pale nou avèk ou la, moun yo nan men ajans imigrasyon Lèzetazini. Yon lòt bò, imigran ki nan karavàn nan nan peyi Meksik mande sekou avèk otorite yo paske yo plen timoun nan men yo, fanm ansent, e yo pa gen medikaman, yo pa gen manje, yo pa gen dlo. Gen nan yo ki kòmanse dezidrate, ki pa kab mache, pye anfle. Yo rele pou otorite yo vin pote yo sekou paske yo pa kapab ankò. Depi vandredi a, depi lè karavàn nan derape a, se premye fwa m kapab di nou yo mache ti kras kilomèt sa paske yo santi yo pa kapab ankò. N ap gade yo vrèman, yo mande sekou avèk otorite meksiken yo pou yo wè si yo ta kapab fè yon bagay pou yo. E nan moman n ap pale avèk ou la, karavàn nan li twouve li nan yon zòn nan Meksik ki rele Akaroagua, Akaroagua, yon bagay konsa. E sèlman otorite yo te vini, yo te pale avèk yo, yo di yo y ap kapab ba yo yon viza imanitè avèk moun ki pi vilnerab yo tankou fanm ansent ak timoun pou yo kapab genyen aksè pou yo sikile nan tout Meksik lan. Men ta sanble, daprè imigran ki nan karavàn yo, yo di konsa ke se manti, se depòte yo bezwen depòte yo tounen yo ta pat yo la. Yo te gen youn nan yo deja, yo pran yo, yo di y ap ba yo viza epi yo te tounen yo dèyè. No lo dejan salir. Así es que es una vacilada del Instituto Nacional de Migración querernos engañar como ha estado engañando, engañando y engañando, no solamente a la prensa, sino querer engañar al pueblo migrante. No le creemos. Esta Akoz presyon imigrasyon ap fè sou karavàn nan, karavàn nan oblije pran yon lòt opsyon, yo di yo p ap vwayaje lajounen ankò, y ap oblije fè wout lan leswa. Menm se lè lapli ap mouye yo ak timoun yo, yo reziye yo yon fason pou yo kapab vwayaje trankil pou yo kab rive nan destinasyon yo. Jodi an, vandredi an, anpil lapli ap tonbe nan Chiapas, sa pa neglije ke moun yo pran wout lan pou yo kapab rive nan destinasyon yo, malgre yo konnen ke se yon gwo sakrifis li ye avèk timoun yo nan men yo. Wyclef Jean, atis ayisyen entènasyonal ke tout moun konnen, te patisipe nan yon manifestasyon nan peyi Etazini pou mande avèk Joe Biden kanpe avèk depòtasyon paske peyi Dayiti poko prè pou l resevwa tout imigran sa yo nan moman sa. Joe Biden, if you're listening, pay close attention. Videyo a, pa bliye like, pataje l, epi tou abòne. Mwen renmen nou anpil. Tchaw tchaw, a la pwochèn.